Bonjou e tout fanatik Gene Production yo, kòman nou ye, kòman nou fè jou yo, e tout bagay te byen pou nou, ebyen chanèl Gene Production salye w dans le nom de Jésus Christ. Ebyen kisa chanèl Gene Production pote pou ou? Chanèl Gene Production pote fèy sitwon e fanmi m yo, e fèy sitwon an poukisa fèy sitwon an bon? Gen moun ki gwo. Ki bezwen desann. W ap kapab pran fèy, 3 fèy sitwon, w ap kapab bouyi l, epi w kite l la. Lè l frèt, lè l tyèd, pa kite l twò frèt non, lè l tyèd, ou pran e te sa a, ou bwè l. Ou fè l chak tan, e l ap desann pwa w. E si vant ou te gwo, l ap desann vant ou. E l ap tout grès ki te anndan vant ou, ki te fè w gwo, ou pa ka mache. E te sa a ap manje tout grès sa yo, e l ap desann pwa w, l ap fè w nòmal, e l ap fè w byen seksi. E lè w gade frè, lè w gade m frè Maestro Dave, w ap wè Maestro Dave byen seksi, paske se sa Maestro Dave pran chak maten, li mete 3 fèy sitwon bouyi, kite l kite l fon on lè pase ladan l, bwè l tyèd e w ap kapab nòmal, vant ou ap kapab pla e l ap manje tout grès ki anndan w e w ap pla, w ap seksi, ou konprann? E m deja kòmanse seksi, m depi gwo, m deja kòmanse seksi e Maestro Dave pla nèt. Pla, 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 pla. E kounya l bon ti gason. Li seksi. E frè m yo, sè m yo, si nou bezwen seksi, pran 3 fèy sitwon. Si nou pa jwenn fèy sitwon an tou, pran sitwon ki vèt la, kale l, mete l nan yon tas e ou bouyi dlo a, ou vide l sou li. Ou gen dwa mete dlo a bouyi, ou mete po sitwon an bouyi ladan l tou. Apre ou vide l nan tas la. E lè l tyèd, ou bwè l, w ap desann, w ap pla, w ap seksi. Ou konprann? W ap kapab fè, w ap kapab bòde avèk kò w. Ou konprann? E w ap plis alèz tou, ou p ap tèlman twò lou, paske l ap desann ou. Ebyen fanmi m yo, se la mwen kite w. Rete pa la gras de Dye. Ebyen pase bòn fèt joune.